Jezi. M wè si m ka netwaye kay la. Kay yo sal wi, m pa gen tan prèske non pou m netwaye sa yo. Si tèlman travay pa ba moun tan, jodi a la fò m tou pwofite fè ti travay mwen la, ranje kay mwen. Kay sa yo sal, m rete m ranje bagay yo. Kòman pou se sal menm. Sa kilè se esklav yo pou m ta fè chak jou. Mezanmi m pa gen tan prèske. Se sal bagay yo. Tout jounen m ap siye wi. Se sa e pa tout sa m ta fè pou nou non. Tout jounen m ap siye. Yo toujou sal. E m pa gen tan. Chak jou m ap travay. Se jou dimanch, chak jou samdi m gen ti tan pou fè manje lave. Sa m fè pou bagay sa yo la. Solèy la cho wi, m mache anpil wi. Elda! Kouz cheri kòman w ye? Antre non. Oh, a kote tou la cheri. Mwen la cheri, depi maten m ap fè yon ti travay. Sa k ap fèt? M anfòm kòkòt e ou menm? M anfòm. M pa janm wè w, sa w regle menm ou menm? Ou konnen lè m poze, apre sa, hey. Gade gwosè nou madanm. Gade fòm nan. Nèg sa pa manke fò byen papa. E ou menm? Menm sa w regle menm? Ou konnen travay pitit fatige, ou di m bèl epi mwen m pa wè sa non pitit. Ah sista ou byen papa. Nèg sa byen fò byen, nèg la byen jere w papa. Ki kote sa? Ah. Bonjou sista, se konsa w te ye? Apre sa, sa w regle menm pitit w ap fè travay. Pitit, depi maten m leve la bagay sa yo m ap siye la, yè m ta fè yon ti lave m pa gen tan, ou konnen m pa gen tan, ou konnen tout semèn nan n ap travay se 2 ti jou a m genyen. M pa janm wè pitit pou nou fè ti zenyèz non pitit pou n pale konsa. Depi w wè sa la ou koze w vin di m la, ann nou antre, ann nou antre. Hey, tèt chaje. Bagay yo anpil la. Ann antre. Antre cheri, kay pou. Tèt chaje madanm. Monchè, ou konnen jodi a m fè tout jounen nan lari menn. Ey baz, ou konnen depi ou fè jounen nan lari fò w chache pou kay ou menn. Se lakay mwen m prale, paske m te di m pa te ka pase la pou m pa ba w baz menn. Depi maten m nan lari, m pral benyen, men benyen m pral benyen la m ap tounen soti tousuit ankò wi. Paske m gon patnè m gon randevou avèk misye fò m ka jere sa. Ah men mwen m pa gen pwoblèm non, m fokis nan baz la la baz, paske m pa gen kote m prale. Ok, se te yon plezi papa, m kontan kwaze w menn. Ah ben. So, Ou menm tou baz. Pa gen danje menn, n ap pale baz, respekte frè. Se, men baz la kraze sou mwen la, fò m chache wout mwen tou wi. M pa ka ret nan baz la non. Mache pi. Kou cheri chita nan kay pou ou. Ah bon kouz humm tèt chaje pitit. Apre sa kote mari a menm cheri? Ah depi maten nan lari la m pa wè misye non li poko antre. Li pa al travay? Non jodi a l pa al travay. Tèt chaje manman. Bea te al travay m pa konnen pandan m vin la si l ap vin dèyè do m si l pap vini men m konnen li sòti kanmenm tèt chaje. Kouz dat m pa wè di sa sa regle menm menm. M pa janm tande w pitit. Ki mirak m wè w vin lakay mwen la. Depi maten m ap fè travay la wi w byen vini la m gen yon bagay m ap ranje la men m leve m pa ka leve l w ap byen ede m wi. Ou serye kouz? Mwen m pa nan bagay lou non cheri. Si te mwen m pa t ap ede w. Mwen m toujou près Si bagay la lou, si bagay la lou, gen travay e pa fanm ki fè yo, yon fi yon gason ki fè se nou 2 gason. Men nou 2 fanm pako pral nan bagay tèt kabann cheri. Sa konsa t lou, men si te lòt bagay la li pap lou. Menm si te ou menm t al lakay ou la ou te fò ta ri vre. Wap fè ri. Kot sa la pa ka leve bon mwen Kouz mete fanm sou ou la pou edem leve bagay la tande. Talè banm di w ti pawòl. Pou ya ou gentan di m si ete sa pa vre kòmsi tèt kabann nan m wè lou m gon lòt bagay m wè k pa lou. Bon sak pi mal ou pran avè ti tèt kabann sa ou pa ka edem leve. Men non sa pi mal la m ka pranl li pa li pa tèlman lou depase epi li pap fèm mal men sa li menm sim frape e mal lap fèm mal ou pranm pou kèt isi. Non menm fanm men si nap mouri anba bagay la nap reziye non nou prann men sa ou pa ka edem prann aah. Bon m wè sim dakò bon m wè. Vin edem papa. Mwen m di nou bagay ki twò egzajere mwen menm. Mete fanm sou pran Kòm ti bagay sa mwen dekole a la mwen pral ranjel. Bon kouz men bagay la sa w pa ka edem ranje. Ey kouz bon m chita tande m E si se lòt bagay la tonton Dje bon men petèt sa mwen bon. Ok si m t al lakay ou la ou te di m fè yon sèvis pou ou m pa t ap ede w. Bon kounye a si m mande w yon sèvis ou pa ka w ap di m ou pa kapab. Kot sa la nou 2 a la nou t ap mete men nou ansanm m pa t ou t ap ede m ranje bagay sa. Ou menm w tou parese ou menm depi lontan m konnen tou parese. Bon m panse w kite dat m pa wè w la wi. Kounye a m pi mal. M konn sa, bon depi lontan m te konnen tou, menm anyen w pa fè kounya la menm pi mal, men sa la depi nou te mete nou 2 nan 2 demwazèl la pou nou pat leve bagay la pou nou te mete, men gwosè bon poukisa ou gen gwosè sa la poukisa la wap manje la pou granmesi. Tann mariw la vini pou lele tande cheri, tann mariw la vini pou lele, m di w m pa kapab. M pap pèsiste non m wè w pa vle, m ba w vag. Yo. Maten m nan lari la menm. Kouzen m, kote kouzen m genlè pa la menm. Kiyès ki anndan la? Oh, kouz ou la? Mwen menm ki vini la. Oh, kouzen, depi maten m pa wè w. Ou konnen m te pase bò kote patnè m la, m te nan lari, kounye a m apèn antre la. M panse se travay w al travay jodi a. Non, pa gen travay jodi a non, jodi a m fò la, m rilaks mwen lakay la wi. Oh, anben ou fè anpil tan deyò a kouzen. Ah, ou konnen, lè w bezwen yon zanmi an fòk ou pase wè l. Wi, se sa wi. Dakò cheri. Mezanmi kouz ou fè yon bout jounen avè m la wi. Wi, ou konnen. M te vin kontan wè w pitit, apre sa. M pa t tèlman rete non pitit. M chita tou. Bon m fè ti kanpe. Oh oh. Oh! Bon w ap ban m bon ti blag la kounye a, w ap fè kè m kontan epi w prale. M gate, ey, m pa konn ak TV non, m gate wi. TV a pa voye m nan salon an la pitit. Ebyen al degaje w non, si w pral gade w mèt al degaje w. Baz, ban m di w. M ap pase kote w la monchè. M ap pase kote w la, ban m di w, m pral benyen la, apre sa m ap pase kote w la. Ou konnen depi m sot nan lari a, nou pa ka pa kwaze monchè. Malgre kowona a deyò, men m ap pase tcheke w, ou wè sa m di w. Prensip wi. A m konnen depi w lakay ou p ap pa rilaks w avèk bèl medam yo, kite pou mwen papa. Kite pou mwen papa. Deja monchè. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? M anfòm. Ou genlè vin la ou pa madanm mwen. Li la. Cheri! Men m andan cheri. Bon mezanmi vin kote pou ou chita anndan. Oh kouzen, sa gen la menm koze? Anfòm mwen la. Ou te deyò menm? M te deyò. Pa gen pwoblèm non. Ok. Anfòm. Cheri, depi maten w deyò. Kanpe w. Ebyen sa w gen la? Sa k pase w la? Oh oh, depi maten w deyò kounye a m ap anbrase w kounye a konsa w pouse. Ey, sa kouzen m t ap fè anndan la? Oh oh, ebyen ou fou? Ah, m fou? Hein. Ah, a rad sa w ye epi m wè la sèvyèt. Oh, ki rad m ye? On bagay l ap vin ranje pou mwen, li pa ka vin ranje l pou mwen? Poukisa w pran l? Ey, pa pale fò. Ki pou m pa pale? Eh, pa derespekte m, poukisa? Se paske w pa kwè nan men sa fè w ap fè tout bagay sa yo. Ah, jan m wè a la. Kisa w wè? On bagay li vin ranje pou mwen, li soti, kisa w wè, kijan w wè l la? Sa fè ou estomake konsa a? E pa premye fwa m ap koute w di non. E pa premye fwa m koute w sou li. Ebyen, kèk bouzen m ye la, epi w ap veye m anndan la, m pa konprann. Ebyen, mete kamera anndan an pou w ka veye m pi byen. Pou sa nap fè bri sa la kouzen bon ou apèn vini menn m gentan tande nap fè bri. Kouzen e pa bri map fè non menn. Hein sa genyen. Ou mèt poze map regle bagay la madanm ou pa bezwen. Ah non pa gen pwoblèm. Non pa gen pwoblèm. Enben ok pa gen pwoblèm non. Dakò ou mèt rilaks ou. Ey banm di w byen. Kouzen w lan plizyè fwa map swiv ou avèl m pa gon m pa gen kontwòl ou avèl. Jodi a map tou kite kay la ba ou avèl epi mwen m pran lari ok. Si w vle m viv avèw Mete l deyò pou m ka viv avè w. Se pa sa m pap ka viv avè w. Pou m mete l deyò, ki kote l prale? Li gen moun isi. Sèl moun ki bò isi a wi. Apa se enbesil ou ye, moun si w vin wè l la pou w pa mande m enfòmasyon kounye a w vini w ap fè tout grimas sa yo. Ey madam, ou bezwen moun al ri m deyò a? Bon madam mwen m pale w. Si w vle m viv avè w, mete kouzen w deyò. Kijan w pale m nan? Kisa l ye la? Epi w pa fye m ak kouzin m? Se kouzin m li ye wi. M pa sot nan ras kabrit. Si w gen ras kabrit nan fanmi w, mwen m pa fout gen ras kabrit nan fanmi m. Jiskaprezan pa sa. Pa ranse avè m. Se sa w vle di, ou wè l sot andan, pouki w pa mande m enfòmasyon li kou vini ou boude, w ap vin di yon pakèt tenten, poukisa w pran l? Èske mwen kite kay la oubyen tou rete? M ap kite kay la pou ou avè mwen m pran lari. M pap jwe. Poukisa w kite kay la la? Poukisa w poutèt ou wè l sot andan, pouki w pa mande m enfòmasyon? Apa se yon enbesil ou ye, m pa t janm panse sa pou ou non. Gade, m pa pral jwenn pyès moun griyen dan sou mwen, ok. Poukisa y ap griyen dan sou a? Enben paske w pa kwè nan men w, enben w pa ka chache yon kamera pou met andan pou ka siveye m byen? Enben mwen menm deja. M pa janm konnen non. Ok, pa gen pwoblèm, mwen m bò kay ou, se sa w bezwen, ret viv avè l, ok. Enben genlè se deyò w ap mete l, li pa gen pyès moun isi, ki kote l prale? Sèl mwen l gen la andan, kounye a ou di pou l al deyò, ki kote l prale? Enben wi sèl ou gen, men li gen onèt. Mwen menm la kòman w egare. Egare? Ok. Enben ou konnen sa fè sa, ou konnen w sot nan ras kabrit, mwen fanmi m pa fout sot nan ras kabrit. Mwen e pa sa m di madanm, e pa sa m di, ok. Se sa w vle di, pa vin pran m pou enbesil la, w ap vin pran m pou enbesil. Pou wè kouzin m sot nan chanm nan, pouki w pa mande m enfòmasyon an, ni w ap vin mostre, w ap vin kale kò sou w. Pa fout kale kò sou w. Ou genlè konn se yon vye bouzen m ye. M ap koute w sou lontan. M ap koute w sou lontan. Jodi a se dènye jou. Enben ban m prèv la non, w pa ka ban m prèv? M bò kay ou, m bò kay ou. Ok, ret viv avèk moun ou epi mwen menm that's it. M bò kay ou. Depi w wè m pase pou yon enbesil, moun nan vin la pouki li pa mande w pyès esplikasyon, li fache. M pa sot nan ras kabrit, li genlè depi w wè sa ou konnen ras li se ras kabrit, li pran m pou ras kabrit. Nèg sa byen frekan wi. Bon, kouzen pa malèt? Ya kouzen m pa malèt men. Monchè, kouzen m tande w ap pale avèk madanm ou di w ap kite kay la monchè. Ban m di w kouzen, monchè m pa enbesil non. Ou wè sa m di w? M pa enbesil. Dayè m te vin jwenn ou la avèk madanm ou bagay, m te vin jwenn ou la avèk madanm ou so si ou gen pou kite kay la e mwen ki pou kite. kite kay la. Bon, de tout fason, m pa di w kite kay la, men de tout fason, ou ka kite l la pi mye, poutèt. Men, bon, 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 m ale, men. Bon, kouzen a pa malad, kote w prale? Ey, pe bouch mwen, antre! Ki pou pe bouch mwen? Ki, bon, kòman w ap santi w nan lari? Antre! Ou antre poukisa? Pa fè m bagay konsa. Kounya la ou mete l deyò, li pa gen pyès moun isi, ki kote l prale? Kouz, banm di w yon bagay. Lage kay. M te vin jwenn ou avèk mari w, epi mari w ap fè jalouzi, l pa menm fè m anndan kay la. So, m oblije kite kay la, m prale. Bon, ou kwè si te yon fanmi w t ap aji konsa, paske l pa fanmi w, wi, sa fè w ap fè sa. Bon, ki kote l prale? Kounya l ap fè 2 jou kay. Enben, al avè l, al avè l. Al avè l. Tande, m ap vin di l al avè l, pa fè bagay konsa. Se paske w pa fye m ou ap fè tout tenten sa yo. Al avè l. Paske w te yon moun serye, wi. Al avè l. Depi w ap pran pa avè grimas se konsa. Talè la, si w wè se l ap tape w. Al dòmi nan lari a, frekan. Mesye Jean eskize m pa antre nan bagay moun. Sa w ap di madam? Men m te la e pa. Ou te la kisa? Li mete w veye pou li, li mete w Ey madam ban kay mwen ok. Ban kay mwen, ban kay mwen. Ban kay mwen. Li vin mete w, li vin ba w met koudwèt pou li. Cheri, poze w, cheri, poze w. Bon, lè ou sot amenaje, se pran swen w mache, ok? Ann mache. Bon, mwen renmen sa nèt. M renmen sa nou sot fè a, cheri. Cheri, m pa w manti. Se yon ti zanmi m, cheri. Yon zanmi m, wi. Ah, bon m di w, moun sa ap byen viv, babe. Moun sa ap byen viv anpil, wi, men. M ta renmen viv konsa tou. Bon, pou nou viv konsa, m panse bagay yo fèt pa fè planifikasyon, sa w panse? Wi, m panse nou ka planifye sa, tout bagay. Men bon, pou nou planifye rèv nou. Cheri, m ta renmen zanmi m tou, cheri, paske m wè manzè gen, an m di w la, m ta renmen zanmi manzè tou, sa w panse? Bon, li deja zanmi m. Li zanmi w tou, ki jan de zanmi w vle ansanm avè l? Bon, m di w cheri, e pa pou de zanmi w pran lòt bagay w panse a, cheri. Pa bliye fò konnen mwen renmen w, sa m di w la. Ou renmen m, men li si l zanmi m, li zanmi w tou. Ah cheri, pou m konnen w mwen cheri, olye pou nou fè diskisyon, pa pèdi nou an ale cheri. Ebyen ok, men veye zo avè m, pinga m konnen lè m pa la ou twò vin la. Men poukisa ou pa fè m konfyans cheri? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Cheri. M renmen w jan w ye cheri, ou bèl. Cheri, ou konnen chak jou m toujou abiye fi, sa m di w la. E ou menm, gade. Sa ke soti prensès. Zanmi m yo toujou di sa, yo fyè de mwen menm paske m toujou pran bèl moun. Osi mwen menm, zanmi yo pa, zanmi yo tou pale m de ou tou. Yo di oh m konn fè chwa. Cheri, mwen ta swete marye, cheri. Mwen ta swete marye. Ta, ou konn sa djòl la, gon pakèt moun asirè non la, ya di oh, gade ti bouki a. Men moun yo pa met nan tèt yo se Se lanmou an konsa. Waw cheri. Ou konn sa djòl la cheri. Ou konn sa djòl la, se lè m gen pou m antre legliz avè w. Pou m di w la, tout egri yo, pou n ap mache cheri. Konn sa m di w la boo. Yeah. Desann cheri. Ok cheri. Waw, gade mwen cheri. Waw! On ti zanj man. Shit man. Yo cheri mwen pa regrèt m te deside pran w. Ni mwen menm cheri m pa regrèt. Gad mache man. Waw man, vini cheri, vini vini vini. Se lavi a di vre mesye. Kounye a m ap viv nan yon peyi, m pa gen manman, m pa gen papa m. Kay kouzen m m ap viv avèk tout kouzin mwen, pou kouzen m vini l pa fè m konfyans. Mesye oo, ou wè jalouzi ou wè a. Se yon move bagay wi menn. Kote kouzen m ye la depi nou piti nou ansanm nan la. Kounye a pou misye pa ta fè m konfyans avèk madanm ni an menn. Depi lè m vini an nèg la resevwa mwen papa. Kounye a la poutèt li madanm li ap fè jalouzi li mete m deyò. Se lavi so ou oblije pran konsa e ou pa ka fè nèg la touye w poutèt ou pa nan anyen ou pa nan anyen. Se Bondye pa janm bay pitit li depenn san sekou men de moun ap vin la siman se ayisyen yo ye yo te ka edem wi se map pran chans mwen mwen pran chans mwen fanmim yo fanmim yo kòman nan ye la Sak la bòs mwen? Anfòm wi. Bon anfòm men. Nap fè yon ti mache. Wi nap fè yon ti mache. Anfòm wi. Oh epa mwen malèt nan mwen menm. Monchè m avèk malèt m avèk malèt e m poko gen anpil tan nan peyi a epi monchè m gen yon bagay ki pase m. So m pa konnen si nou ka banm yon ti kote a desann, wè sa m di w. Bon m di w baz, e pa pou di konsa m ap ba w kote a desann menn. Fòk ou esplike m ki pwoblèm ou genyen menn pou m ka pran w menn. Men ki bò w te menm si jiskaske w pran nan lari a menn. Monchè, ban m di w, kay yon kouzen m te ye menn, m t ap viv avèk yon kouzen m, epi monchè, men, ban m di w sa k pase a byen menn pou w ka konprann. Mezanmi sista m byen kontan ou fè yon bout jounen avè m la jodi a wi. E mwen pitit, m kontan paske m vin la m ri, m bay blag, m kouche, m layite kò m. Bon dat nou pa wè sista. Fè chay chè. Ou konnen kouzin nan vin la te m rele l pou l ka ede m ranje bagay la. Rele rele l non. Kouzen! Kouzen! Kouz! Cheri m pale w silteplè. Pa gen pwoblèm patnè m, so m ap rele w taprè, m ap rele w aprè menn. Sa gen la kouz, ou pa gen etranje. Wi sa se zanmi. Anfòm mwen ye ou menm. Ok, m anfòm wi. Sa se kouzin nan m t ap pale de li a. Ok, dakò. Ou konnen depi talè m ap goumen avè tèt kabann nan la. M pa konn si w fatige, m pa konn si w ka ede m ranje l. Ah, tèt kabann nan? Non, pa gen pwoblèm non, m ap ede w ranje l. Sa gen la. Ok, gade pou wè si w ka ranje l pou mwen. Ok. Ebyen m ale wi kouz, m pral gade yon ti tele deyò. Ebyen al gade non, m al gade. TV a ouvè, m ale. Ebyen ok. Fè kouzin w ede w. Ok, m ap vin jwenn ou. M ranje l wi kouz, se pa konsa ou te vle mete l? M vle m gade m wè. M panse li ranje nòmal la. Ebyen li bon kouzen. Mèsi, depi maten m ap goumen a bagay sa m pa ka ranje l. E vre, wi se yon bagay ki byen fasil. Depi w annik ranje l ou rantre l nan twou a l al Ah, ou konnen gason pi konprann pase fanm, mwen depi maten m ap goumen avè bagay sa m pa ka ranje l non. Genlè se ou t ap eseye leve l. Depi yon bagay ki lou annik antre, annik pran l la, ou wè m gentan retire l la. Depi w pouse l la, li nòmal. Mèsi anpil kouzen, depi maten m ap goumen a bagay, si tèlman m goumen m swe m bouke. Tèt chaje, pa gen pwoblèm kouz. Dakò. Ou al fè yon ti benyen la. Ebyen degaje w kouzen. Ok. Ah men, se poutèt sa m di nou deyò a men. Monchè se jan w wè m di w la wi baz, jan w wè m di w la wi menn. Yon nèg depi nou piti nou ansanm wi. Ou wè l fè m sa wi baz. Ou wè sa m di w? Sa vle di, depi m maten m nan lari a la, m panse e frè ayisyen, ayisyen avèk parèy mwen, m panse nou ka ede m. Yo, pandan sa w pale la menn, m santi gon bagay k ap travèse m menn. Bon, m panse w te ka nan sitiyasyon an. Yo, baz pa se imen a imen menn. Yo, m pa koute nou lari a non menn. Sa m di w la, cheri, bon, cheri. Bon, pase ba lou, ba lou. A, de maten ou nan lari la. Depi maten m nan lari. Menm manje m poko manje non menn. Depi maten menn. Shit, damn. Enben, baz, e kounye a, e si n ap fè menn, mwen Si n ap fè? N ale menn. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Mwen pran devan baz menn. Baz, m gen chanm a vid menn. Baz, ou pa gen vit, m dezole baz. Ou pa gen dezole baz, e baz. E baz, mwen tèt frèt baz.